Nou pa konn bagay sa yo granmoun. E nòt granmoun pa jwe a. Ou konprann? Jwa bèt la pa manyen ke l la. Nou pa konn bagay sa yo frè m. E kankou yon lòt baz. Menm baz la. Ou konprann? Pandan y ap travèse, y al sote sou cha, yo ouvè cha a bal. Cha a, pandan cha a tire, yo gon bal ki pran nan kawoutchou a, nèg yo tou ale, yo kite machin nan. Gade lanmò 100 jou. Lè m nan lari granmoun, e menm jan yon prezidan t nan lari wi. Si se mwen, cha a te ka gentan rive sou sòlda, mwen li pa t ap gentan jwenn mwen. E sòlda, mwen lè m nan lari, anvan m beke lari a, yon bakòp kwaze anwo an kwa, yon bakòp kwaze anba an kwa, epi mwen yo kite ouvèti a pou m pase. Mwen lè m deyò kòtèj ki deyò fèt. Bonswa Didi. Bonswa. Kòman w ye? Ou m byen kontan m jwenn ou sou wout mwen wi. Sa k pase kot kichòy? Ki bò sa pitit m gen machandiz k antre. Sa w vann la? M gen pòfen, m gen deodoran, m gen spray, m gen tout bagay. Konbyen w vann pafèm an? M gen sa 500, m gen sa 1000, m gen sa 1500. 1500 kisa? Dola. 1500 dola yon pafen? Wi. Mon fou anraje. An pou m pran 1500 dola m lage nan yon pafen? Kòman sa w fè kò santi bon? Pou 100 goud mwen. Kòman pou 100 goud ou a? 100 goud mwen, sa vle di pou m met 1500 dola nan yon pafen. Gad figi nèg la, kòman ou pa met 1500 dola nan yon pafen? E pa kò w ap fè santi bon? E ban m di w, e pa moun ki kidnapè moun ki vòlè non. E vòlè m ye tou. Pou Kiyès ki vòlè a? Yon pafen w pran 1500 dola? Nou gen rezon ap santi grès bourèt la lè nou wè yon jèn gason nan lari a santi bon nou gentan di oh e nan vòlè l ye nan masisi l ye a. E nan 100 goud ou lage kò w. Bon m pase rès ou kraze. Gad figi fi a. Sa m genyen? Vin manke m dega devan pòt lakay mwen an. Kòman m vin manke w dega? Yo vin ofri w pòfe pou santi bon. Ou ret la w ap mache santi grès bourèt sou moun. Kounye a w vin di m konsa bon e vòlè m ye. 1500 dola pou ou pa fè w pa vòlè toujou? Non, e nou menm sa n abitye pile sif met anba bwa nou pou n ta santi fèy. Gad figi l. Figi l wè di la kwak devan badjikan gangan. Al fè al pou manman m. Manman 1500 dola. Wi 1500 dola menm. Pran sant mwen pou wè Didi. Ou santi bon, pran sant mwen pou wè. Pran sant mwen, pran sant mwen. Ou santi bon. Gad figi l, chiklèt kraze. E fi. Jan mechan.